konotasyon nou vle, men se vrèman, se yon sijè k ap fè la une de l'actualité, paske lè w pran yon maladi konsa, se vre ke nan istwa oubyen ke nan nesans nou, gen peyi ki konn frape pa yon epidemi. Nou pale de yon peyi, men aktyèlman, se tout mond lan, se tout mond lan k ap soufri, tout mond lan ki bloke avèk epidemi, avèk maladi sa, anpil gwo mesye, sitou lè relijye, e mesye syantifik ap poze tèt yo kesyon sou kisa sa ap debouche. Dave. Wè, se sa, Prince Kelo, e jan ke ou ap di l lan, e lè n pale de coronavirus, e, men jis avan ke nou arive pli lwen, se pou nou ta ale chèche e kisa ki coronavirus lan, èske se yon maladi ki jis ki arive e ki fenk rive e nan moman sa a, èske ke avan, e lèzane presedant, èske maladi sa pa t egziste ankò, e potko egziste, Prince Kelo? Paske lè n ale vè lèzane 2002, 2003, nou wè ke li te egziste sou yon lòt non, men ki te gen menm fòm nan, menm sentòm nan. Et je pense que en 2003, que on l'avait identifié au Vietnam, mais c'était déjà apparu en Chine et sur le nom de SRAS. E SRAS, se kisa SRAS a ye li menm? Par définition, S pour syndrome, e R pour respiratoire, e A pour aigu et S pour sévère. C'est juste une maladie qui juste ki exactement atake les signes vitaux. Or, donk, lè ke yon maladi ki exactement ki atake les signes vitaux, par exemple, comme on peut dire, on a de la difficulté à respirer, ça veut dire que li fasil pou l kapab tiye w, se yon maladi ki vrè danjerez, ki vrèman danjerez. E jodi an la, ki vin parèt an novanm, an désanm, on peut dire ça, en désanm 2019. Début décembre. Wè, début décembre 2019, ke yo vin dekouvri kowona sa. Men genyen anviwon 6 fòm de kowona koni et que il y a environ quatre moins, et comment on peut dire, qui ont des facteurs moins dangereux et qui en a deux aussi qui sont beaucoup plus dangereux que l'autre. Il y a, et qu'on peut dire, syndrome respiratoire aigu sévère et aussi syndrome respiratoire Moyen-Orient, parce que c'est une maladie qu'on a découvert comme dans les pays Moyen-Orient comme ça. E jodi an, Prince Kelo, ke yo vin rele maladi sa a coronavirus, yo vin rele l COVID-19. E poukisa yo rele l COVID-19 mas, 14 mas, si je me trompe pas vraiment, ke prezidan OMS, Organisation Mondiale de la Santé, li bay non COVID-19, Co pour corona et Vi pour virus, et 19 parce que qu'on l'avait découvert en 2019, début décembre 2019. Jodi an, Prince Kelo, ke maladi sa ki ap tranble le monde, kote ke an Chine, il y a environ 3200 et quelques, 3243 personnes ki desede anviwon, men petèt an Chin, so yon, li twouve yon soulajman an Chin, men on peut pas dire exactement c'est fini. Paske si n ale vers l'arrière, ke avèk la maladie grippe espagnole, et grippe espagnole, ça commençait exactement fin de l'année, et, comme on peut dire ça, pas printemps, hiver, hiver, fin d'hiver. Et en été, c'est juste ralenti par rapport à la température comme chaude. Et commencement d'hiver, so, ça avait recommencé, juste tuer beaucoup de monde. Men la, nou pa kapab di, lè ke maladi sa li ralanti, nou pa kapab di c'est fini. Bon, se ke yo vini avèk des mesures comme quarantaine qu'on utilise exactement partout, on peut dire partout et dans le monde présentement, quarantaine. Il y a même des personnes qui choisissent de se mettre en quarantaine chez eux. Exactement. Mais lorsqu'on dit quarantaine, ki kote yo soti avèk mo karantèn nan? Quarantaine, c'est juste un mot qu'on utilisait avant, vers, comme, 14e siècle, 15e siècle. Quarantaine, c'était juste avec l'épidémie de la peste qu'il y avait avant. Qu'on utilisait le mot quarantaine, c'est juste comme 40 jours. Si après 40 jours ke moun sa swa l geri ou après 40 jours swa l mouri. Kounye a la, Prince Kelo, e jodi an yo kontinye avèk karantèn sa, mo karantèn sa, se mettre à l'écart, qui veut dire et qu'on mène la campagne de la distanciation, la campagne distance sociale ke y ap mennen présentement. Est-ce que ça c'est encore très important? Est-ce que c'est important? Est-ce que c'est efficace, cette campagne-là? On peut pas dire oui ou non c'est efficace parce que on peut dire en 1916, il y avait une épidémie aux États-Unis, au nord de New York, qu'on s'appelle polymiétrie, comme ça, je me rappelle pas vraiment le nom de cette épidémie. Qu'on utilisait le mot quarantaine, qu'on utilisait comme la campagne distance sociale, la distanciation sociale, mais ce qui devrait arriver arriva presque l'eau. La, èske nou menm, avèk karantèn sa a ke nou ap itilize jodi an, lave men jodi an, èske li sifi kòmsi pou n kapab twouve yon solisyon avèk epidemi sa a? Paske depi lontan yo toujou ap itilize stil de metòd sa a, sa pa vrèman anpeche ke sa k pou rive an li rive. Èske yo pral twouve kòm des, qu'on peut dire des vaccins pou viris sa a, men gen yon pwoblèm. Wi, e avan w ale pi lwen, mwen konprann egzakteman sa ou di an. E lave men an pa vrèman un moyen efikas ki ka anpeche yon moun pran yon viris. Men lave men an se yon mwayen de prekosyon ki kapab rann ke ou soti nan lari, paske tout sa ke w ap transmèt a lenteryè w, se avèk men w ou pran. Pa egzanp, ou sot nan lari, ou touche yon bagay, ou pral touche bouch ou, oubyen pral manje yon bagay, pa mwayen de prekosyon, ou lave men w. Sa vin rann ke gen mwens chans kòmsi pou atrape maladi an. Lè yo fè des campagnes partout dans le monde pou sansibilize moun lave men nou, e se pa vrèman di ke sa ka anpeche ke totalman ou ankò tipikman ke ou pran maladi an, men se yon mwayen ki kapab mete w an mwens risk. Paske pou atrape yon maladi pou l antre a lenteryè, tankou yon maladi tankou kowonaviris, sitou les chercheurs, les informations se disent que kowonaviris lan gen 2 ou 3 jou li fè a lenteryè de gòj ou avan ke li desann, li desann, li desann nan, ki pral kanpe sou poumon ou. Si se toutfwa ke se pa dan lè, pa egzanp, des poussières comme ça, oubyen dans le vent, maladi an pral rive, se men ou k ap mete l a lenteryè ou. Sa vle di, m panse ke ni kowonaviris ou ankò lòt viris ki te egziste avan yo, se toujou ou menm egzakteman ki mete l a lenteryè ou. Sa vin rann ke lave men an pou mwen e pou tout moun k ap pwone sa, se vrèman yon mwayen de prekosyon pou yon moun pran a chak aktivite ou fin fè, ou lave men w, sa kapab mete ou an mwens danje. Wè, wè, m konprann sa ke w di an, men ke mwen menm m ap di, èske kòm yo, li fasil kòm jis pou rete viris sa, pou arete viris sa, pou frene viris sa? Atansyon ke viris sa, li kapab pran anviwon kèlke mwa ke li ralanti, ke nou pa tande anyen ditou, ke jis pa gen moun ki malad ankò, pa gen moun ki mouri ankò, e li rekòmanse ankò prèske lo. Paske ça se peut que ça pran yon ti tan par rapport jis a été qui va arriver bientôt, que ça se peut que sa pran yon ti tan ke li ralanti. Men nou menm n ap mande, est-ce que c'est aussi facile de trouver une solution comme juste pour, comme peut-être pour arrêter comme ce virus qui peut-être qui tranble, pas peut-être, qui tranble le monde actuellement, kote ke exactement la France, et pas la France, Italie depase la Chine qui a environ 1400 et 3405 environ de personnes. Wi, m pa raple nonb de moun ki enfekte, men dans le monde, dans le monde, je crois que il y a 203 529 moun ki deja frape pa maladi sa. Wi, wi, lè n pran le ka de, lè n pran le ka de, lè n pran le ka de Italie, ki gen anviwon 3405 pèsòn ki deja desede. Lè n pran le ka de la Chine, anviwon 3248 pèsòn ki desede. Lè n pran le ka de Espay, anviwon 1041, Iran 1433, Frans 372 e Lèzetazini ki jis akote de chez nous, anviwon 217 pèsòn prèske lo ki deja desede. Men egzakteman, egzakteman Dave, li pa osi fasil pou yon viris konsa ki ap antre e sou mond la avèk yon fòs, paske fò m di w ke Labib, si nou ale pi lwen, nou remonte dans le temps, n ap kwè ke sitou dans les saintes écritures, sitou nan Apokalips, Apokalips, w ap kwè ke gen anpil bagay ki di, anpil bagay ki sipoze rive. Nou pa kòmsi kouri di ke se sa Apokalips te anonse yo k ap rive nan moman an. Men, etanke moun ki konn li Labib, k al legliz, ki tande, e ki kwayan tou, nou ka eseye konprann gen yon bagay. Se vre nou konnen mond lan, mond lan ap evolye, gen anpil gwo chèchè, anpil gwo syantifik, anpil gwo mesye k ap panse, men ki pa dòmi. Egzakteman, yon maladi kòmanse depi an 2019, fen 2019, desanm, pou nou byen presize. Jiska mentnan, poko vrèman gen yon medikaman, malgre ke yè, n ap tande le prezidan dèzetazini, mesye Donald Trump, li anonse ke klorokin se yon, yo.